Ok, bonswa. Kouman w rele? Wi, Senrisil. Hein? Senrisil. Ok. Èske ou se yon nèg ki kokobe vre? Bon, m pa kokobe, paske mouvman m fè. Ou fè tout mouvman? M fè mouvman. Ou djanm? Wi, m djanm. Hein? Wi. Poukisa w t al nan legliz la epi w te di w ke ou kokobe? Bon, m vle di w konsa, se pa mwen m te fè, se yon moun ki mennen m. Ok. Ou konprann? Paske mwen m pa konn anyen, se moun ki mennen m nan. Ok. Ou konprann? Ou konprann? Ok. Moun ki mennen m. Ou pa konn sa m di w la? Ok. Men lè yo mennen w lan, konbyen kòb yo te ba ou? Bon, yo ban m 1000 goud. Yo ba w 1000 goud? Wi. Lè w rive kote pwofèt lan, kisa w fè menm? Sa w fè? Eksplike tout moun sa w fè. Bon, sa vle di m fè mouvman, m lage kò m atè bagay, ou konprann, m fè mouvman konsa, m lage kò m atè bagay. M lage, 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 m kouche sou do, epi de men sou koka bagay sou mwen, lè m fin leve bagay, epi sou tèt m bagay. Ok. Men lè w te vini, èske w te vini a baton oubyen beki? Non, m pa vini a baton, m pa vini a beki. Ou vini a beki? Non. Men kouman w fè, ou te di w malad? Wi. Ok. Apre sa, lè w fin kouche, sa w fè? Non, m kouche, m fin ba, m vin pa fè goumen. Ok, ok, ok. Men kilè yo vin ba w kòb la aprè? Aprè se yo vin ba m kòb la. Men lè w te vini, lè w te vini nan legliz la, ou te di w ou se yon kokobe? Non, lè m te vin legliz la, m pa di m se kokobe, se mwen menm ki fè mouvman, m fè m kokobe, pa nan legliz la non. Ok. Konsa m ye la, pa nan legliz la non, kokobe a. Sa m fè mouvman depi deyò. M antre. Depi deyò ou pran pòz kokobe a? Wi, ou konprann? Ok. M antre. Lè w rive kounye a la, yo fè tout simagri yo, apre sa ou mache, epi w ale. Men w pa gen anyen fè yon ti mache m wè non. Ou nòmal? Enben ok, mèsi. Ok.